madanm mwen wi menn. Wi menn. Wi menn. Ah, dimanch sa e kado m pral achte pou madanm mwen menn. Kado m pral achte. Wo, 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 wo. Sa m ye la mesye? Sa gen? Jan kè m kontan jodi a. Sa gen menm frè? Kè m kontan jodi a. Jan m konnen. Nou konn sa m vle di. On fanm m renmen konsa mesye. Ou resi jwenn yon fanm pou marye? Misye gen. Fanm sa mesye. Tout pou mwen mesye. Ki fanm li ye la menm? Jan m konnen fanm sa mesye, m tèlman renmen mesye. Pa pase a. Pa ki sa m ka mete nan plas li mesye. Men fanm sa mesye, tout pou mwen mesye. Misye marye. Marye sa mesye. Wè, pale, pale toujou. Di m ki fanm li ye menm. Nou vle konn kiyès li ye? Wi menn. E se manman m li ye mesye. Manman m li ye mesye. E mwen te menn. E talè m di misye, di misye fèt madanm mwen, misye panse madanm mwen, e manman m li ye. Nan non AL Production, n ap swete tout manman bòn fèt! Manman, pou sa ou ye ban mwen. Mèsi manman.